Ok, jodi a mwen vin envite w e pou w kapab gade otou de ou menm, pou w kapab preokipe w de pwòp nesesite w. Pa gade mizè lòt moun e pou kantite de efò ou fin fè yo, pou yo pa an ven. Ok? Majorite moun, ou gen dwa e ap ede jodi a, epi se pa tout kè yo resevwa èd la de la pa de bò kote pa w. Ou konn ap bay yon moun yon èd, epi moun sa rayi w. Poukisa? Li ta renmen se li k pou nan plas ou pou l t ap ba ou èd. Paske le pli souvan moun sa te ansanm avè w lòske bagay yo pa t twò byen mache pou ou. Men e pa ou menm ki te responsab. Ou pa responsab anfans ou. Men si w tande yon moun di w sa, di m di l manti. E Messi te fèt nan povrete. Li devlope potansyalite li, li vin devni le gran Messi jounen jodi a. E se vre, yè ou te ka nan mizè, men jodi a avèk ekstrèm efò ke ou fè, li pèmèt ou kapab pwogrese. Lè w pwogrese konsa, ou sipoze mete bò kò w bò kote moun k ap ka pwogrese menm jan avè w, ki p ap fè enpak negatif sou ou. E ou p ap chèche ran non, men posibilite e chèche ran ap vin otomatik. W ap wè moun ta plis vin anvi vin zanmi w ke ou ta vle vin zanmi yo. Paske poutèt pa w, ou te gen yon kapasite kòm yn plant otochtòn pou w kapab devlope pwòp tèt pa w. Bon, si jounen jodi a, ou arive atenn yon nivo parèy, li enpòtan pou w kab chèche moun ki sanble avè w. Se pa ran pou w ap chèche, w ap chèche moun ki sanble avè w. Ke se swa sur le plan entèlèktyèl e ou ekonomik, e ki resanble sa sanble. E gen posibilite, se pa fasil, ou t ap jwenn yon moun ki t ap, e kòman dirè-je, yon ekspresyon kreyòl, drive ansanm avè w, epi pou vin pèse, epi pou konnen moun sa a zanmi w, non, li pa zanmi w. Ok? A 99.9%, moun sa a pa zanmi w. Si w soti yon kote, ou kab toujou wè moun sa a drive, ou kab toujou voye men ba li. Men, vide lè lye. Paske ou ka gen tout malè ki rive w. Ou rive nan moman an kounye a ou kab konstwi yon nouvèl anpi. Paske pou pa tounen nan vi mizerab ou te ye lontan an, sa se bagay ki di. Pito w te mal, ou vin byen, ke ou te byen, ou vin tonbe nan mal. Pyès moun p ap wè w kounye a. Enben kounye a, tiens ferme ce que tu as, que personne ne prenne ta couronne. Fin de citation. Pa bay yon bagay ou pa genyen. Pa kouri plis pase fòs ou. Pa pran yon zanno lò pou mete nan nen kochon. Depi w wè yon èd pa nesesè pou bay yon moun, li pa enpòtan pou bay li paske li p ap konnen pwòp enpòtans èd la. Paske se ou menm ki konnen enpòtans efò ou fè a jounen jodi a. Men lòt moun p ap konnen l kòmsi rien n'était. Okontrè, si jamè pou bay yon lòt moun yon èd, si w ka fè l travay pou ou e pou fè l travay pou ou, paske ou menm e pa le fruit du hasard, la nature pa fè w kado, ni kapasite ke ou devlope a, ni ekonomi ke ou genyen jounen jodi a. M envite w fè sa. E pa di w di òdone lavi w jodi a. Bay vi w yon bòn direktiv pou w pa tounen nan salte ke ou te twouve w la. M ap raple w, depi w pa posede, moun pa gade w. Ok? W ap viv nan yon vi kounye a, se sa w ka ofri a, se li w posede. Paske posibilite, lè w gen 10 goud, 2021, 2022, fò w ta gen 15, 20 goud, 25 goud, 30 goud, 50 goud. Men ou pa ta gen 10 goud nan 2021, an 2022 ou gen 5 goud. Ou pa pwogrese. Ok? Zafè moun k ap pale de negativite de ou. Men tou senpleman fikse bi w, pa gade moun, gade devan. Bondye di, celui qui ne travaille pas ne devrait pas du tout manger. Apôtre Paul repete sa nan Nouvo Testaman an. Dieu a placé l'homme et la femme dans le jardin d'Éden pour le cultiver, le garder. Posibilite, tout moun ki bezwen posede, menm jan avè w, li dwe travay. Ou p ap sipoze bay moun nan kòb likid pou moun nan gen fòs se pou fè l travay. Yon kòb ou ta bay peye yon lòt moun pou fè li, fè moun nan fè travay la pou ba l kòb la. Li dwe fèt give and take. Paske menm nan syèl la pa gen gratwite. Bondye di men sa pou fè ba w kondisyon pou kapab vini pitit Bondye. Ebyen, jounen jodi a, ou soti nan povrete, men bat pou kapab kenbe estanda la. Pa kite moun redwi ou. Ok? Kapasite sa w devlope ou sot nan povrete a, moun nan ka fè l tou. Kèk fwa se twòp entelektyalizm ki fè moun nan pa ka fè kèk travay. Li gen twò wo nivo, li panse li gen twò wo nivo. Epi ou menm ou fè l. Ou bay moun nan pa t ap fè l, l t ap inyore w fè. Kounye a, lè w fin akeri, ou vin devlope, kounye a l vle manje sa w genyen an. M vin ouvri zye w jodi a, ouvri zye w. Paske mwen zye m te fèmen tou. Zye m te fèmen. Men lè m vin teni kont m te konplètman nan lobscurité, mwen resezi mwen. M vin envite w pou w resezi w. M renmen w anpil k ap pwogrese. Ou menm tou m renmen w ki p ap pwogrese tou. M ta renmen w pwogrese. M renmen tout moun k ap monte konsa. M pa bezwen èd. Lè m te konn jwenn èd, m te toujou remèt èd. Menm si an nati ou an espès, m pa konnen. Depi yon moun ban m èd, menm soulye m t ap bat m netwaye pou ou. Poukisa? M pa renmen repwòch. M se yon nèg depi m tou piti m ògeye. M p ap aksepte ou vin fè m nenpòt bagay, menm si ke m pa gen mwayen ekonomik. Gen kèk imilyasyon w ap ban mwen l yon sèl fwa, men de fwa non. Ap toujou gon mwayen. Lòske yon pòt fèmen, 10 pòt ouvri. Mwen konnen sa. Kenbe pèsonalite w, kenbe karaktè w, w a wè mirak.